Kijan w ye bèl bebe? Pa mal, men m t ap santi m vrèman engra pou yon bo gason konsa ta apwoche m pou m pa ta santi m byen. Oh, e vre? Ebyen, si sa fè w du bien konsa, m prefere ret toutan bò kote w aswè a pou m fè w santi w byen, dakò? Waw, kòman w rele? Non pa m se Steve, e ou menm? Waw, Steve, non vrèman bèl. Mwen m se Daëlle. Humm, premye fwa m santi m nan po m pou m pale avèk yon gason konsa. Se pa cho m cho non, men franchman, m pa ka reziste a tou sa. Waw kyèt mesye fanm nan bèl epil konn pale ankò. Mwen tou bebe. Pa di m son gason ki cho non, men m anvi manje tout po dyòl ou la tankou bèf k ap manje pay mayi. Oh mezanmi gade jis kote Steven vin fè lanmou a Elena sanble se pa Elena tann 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 m pa ka kwè sa piga se manje m poko manje a non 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 sa pa Elena sa pa Elena bon map fèl wèm poum wè sil pap kite frekan lèm di ke m pral di Elena sa map fèl wèm menm map fèl wèm. Bonsoir nap regle gwo koze wi la. Men mesye, timoun isit yo soumoun, yo agranman tou papa. Mwen tou wi, m pa menm konn tifi a menm non, hee, wè lap vin pran pòz lan kòlèt a 4 pyel la la. Baby ann al non. Humm good, ou ta renmen tou konn lakay la jodi a, mwen ap viv pou kont mwen wi. Oh wi bebe, kòman w ta vle pou m ap di mwen konnen Lafrans alòske m pa menm vizite Pari menm? Bebe ann al non. Humm, m pa ka tann pou m konstwi Tour Eiffel mwen nan kapital ou. Madam Roseline, ou pa wè bokal ki ti rès m anba Marianne nan? Sa wap dim ladann, janm wè a sanble e ouk fin manjel konsa. Ebyen dam, bokal la fini ok. Ebyen, se sa m ta vle di w menm Roseline. Kòm bokal bè a fini, sa vle di mwen pa nan bere moun ankò. Si w panse lè w fin fè deten w yo, ou panse mwen menm aprè m ka mache dèyè w pou lajan, ou chire kou fèy bannann ki pa ka koud. Ou gen rezon wi w ap di malere se chen an. Men, se renmen w renmen bèt sa konsa ki fè souvan w ap manyen plizyè ke anba. Dan, ou pa manke pa frekan. Non, s on leson m ap ba w pou w wè tout klas sosyal egal. Ah! Lè w prè pou soti madanm, w a di m. M pral gad sa pou li ap rive anndan kizin nan la pou m manje. Pedro pa t bezwen peye w tout kòb sa yo pa mwa non, paske w sanble w manje pou kòb sa yo. Ah! Pa gen pwoblèm madan Sèdjo. Oh, m toujou ap bliye, madan Pedro. Manmi, ou pa janm pap goumen avèk Dany? Pou jan Dany janti, bon sa w gen avèl menm? Franchman yo genlè simen pwav antre nou wi. Ok, ok Elena, ou gentan aprann an jantil. Ras manman w. Kèt, sa map di la? Ras grann ou. Ou menm, depi wap pale de yon bagay, ou pa janm pap pranl nan sans alanvè. Sanble lap mye pou ou wi si m al chèche yon ti dlo pou pase nan vizaj ou. Ou resi di yon bon bagay pou jounen an. M te tou swaf. Pran ti gout dlo a pou mwen. Kèt mesye! Talè Bondye pou bèl figi moun sa yo wè m flanke sonèt la nan pòt la. Yo fin kraze vye pòt la nan frape. Mwen m te di Pedro se yon gwo baryè pou l mete wi. Konsa la si l te met yon gwo baryè moun nan te mèt ap frape devan m te ka kite l jounen an fè jimay deyò a. Kèt mesye. Hee! Gade pou Roseline ouvè pòt la. Epi l ap chante kantamwa ban mwen. Li genlè pa konn ki zen m pote ba li jodi a la. Moun nan tann 2 minit, talè w a antre. Mwen menm, m pa wè mwen menm la k pral pou m al ouvri pòt la. Kou wè sa, on mandyan ou vin anmède moun nan, vin mande. Elena, sanble gon mandyan site devan pòt la, al ouvri pou li mwen tanpri. Oh, Stella, sa w vin fè la? M pa ta kwè sa. Sanble w twonpe de kay. Franchman. Sanble espedisyon yo voye w, kote yo voye w la, e pa la w ale. Wouch Jezi, fyèl an m pete. Stella panse l pa t ap jwenn Elena la non. Mezanmi, si m te gen nimewo Stella m te rele l m te di l piga l ko vini. E sa k pi rèd la, Elena gentan pran Stella kòm sispè. E l konnen Stella pa ka vin kote l. E mwen menm tou, Stella pa ka vin kote m. Si m pa la Stella la, l ap pran m kòm konplis. Ah, m pa gen lechwa non, m oblije fout Stella deyò la wi. Bonjou demwazèl. Ah Stella, aprè tout sa w sot fè, tout sa w te fè nan ti bout kay sa la, ou sonje adrès sa toujou? Ou gen kran, ou gen kran machè. Demwazèl tanpri al lakay ou. Elena di w pa vin la, pa vin la, ok. Elena se yon moun ki malad deja, m pa vle l vin pi grav sou kont mwen. Fè an sòt ke ou bliye adrès kay la, ok. Epi tanpri pa mete pye w isit la la ankò. Mezanmi, konsa nou mete m 100 valè la? Mèsi manman, ou byen pale avè l, sanble ou te nan panse m. Epi Stella, se pa sa nou fè a ki pa gen valè, se ou menm ki 100 valè a. 4 fwa sèlman ou ta renmen pou yo ta mete l deyò, mwen m ap mete w deyò sèlman ak 4 silab, fout ou deyò. Oh mezanmi, m pa ka kwè se Roseline ki reponn mwen konsa. Oh. Bon, antouka, si l te dekouvri tout sa ke m dekouvri sou Steven yo la, se fèt li ta pral fè wi. Kounya, m pral jwe avantaj yo pou sèl mwen menm. Kòmsi pou m kenbe Steven, pou li konnen m trè byen, epi pou l pran pòz li pa konnen m? Hey! Manmi, se vre Bondye poko mete gwo pen nan men nou, men se pa yon mwayen pou n ap gade kote n soti, nan ki mizè, e pou n ap di ke nou pa gen valè. Tout pase se souvni man. Se te jis yon aprantisaj ki pou ban nou fòs, ki pou mete nou pi bon devan je lòt moun. E fiti k ap vini an, se jis yon imajinasyon. Se nan sèvo nou li ye. Nou pa dwe pè de li e pou n di ke l ap pi mal. Sa k pi enpòtan nan vi sa a, se moman prezan. Se chak grenn segonn ke n ap viv kounye a la, fò nou pwofite l, souri ladan l, fè de bagay ki vrèman enpòtan, epi eseye bliye pase nou e byen aranje prezan pou imajinasyon nou ka meyè, sa vle di fiti nou, rèv nou yo. Men pitanm, gen de bagay k ap rive w nan lavi sa, ou pa ka pa santi w blese non. Mwen manman, pou mwen sa m wè ki pi enpòtan nan vi sa, se echèk. Paske si l pa t egziste, nou pa t ap renmen reyisi. Nou pa t ap janm pran tan pou n apresye gou reyisit ki ladan l epi pou n avanse vè rèv nou. Epi lesansyèl, manmi, se pa pa janm tonbe, ni pa janm blese tou. Men se ak ki fòs nou leve a chak fwa ke nou tonbe. Se ak ki fòs nou chwazi kouri dèyè rèv nou a chak fwa ke lavi sa rale chèz lamizè, dezespwa ban nou chita. M pa di w sa pou wont de papa w non, men pitanm èske w konnen w konble m plis ke papa w k ap dòmi chak swa dèyè do m sou menm kabann? Lè konsa, sanble se nan gòj ou pou m ta kase l manman pès pou w ta satisfè, pou w ta konble. Humm, nou menm fi, se sa k fè desten nou se mò marigon an. Fò gason pete fil nou mò kraze. Wi sè Djo, se pa konble sa m t ap pale ansanm avèk Steven nan. Se pa konble sa. Non, vide lajwa, tandrès, afeksyon, respè, se sa m vle di w sè Djo. Tout sa w sot di yo la, se tip de pozisyon m pa t ko ba ou cheri. Se pa fòt ou non sè Djo, men pito nan pozisyon sèvo ye a. Se sa k fè w wè bagay yo nan vye ang konsa wi. Bon, si m pa twonpe m, se 4000 dola wi m sonje l te di m yè swa ki ap peye l. Bon, menm si l pa gwo, m swete li byen jere l pou l pran swen bebe l la. Ake? Sitou se nan men bèlmè l li kite bebe a. Humm, e m konn madanm sa. Menm si m konnen madanm sa se yon bon moun, men l p ap leve plim pou l, li p ap leve lou. Mwen, sèl sa k ban m regrè, fòk li te pwoteje tèt li. Epi sa k pi mal la, l kite aksidan sa rive l avèk yon tifi malelve pye chèch pou Yvette. Madmwazèl, monte. Quoi? Tu me demandes de monter? Tu me connais? Ebyen, se sa menm, nou pral fè konesans. Mais si tu veux bien faire connaissance, c'est toi qui dois descendre. Franchement. Kontinye wout tande mouche. Jezi, piga nèg sa e bezwen l bezwen kidnape m non. Sa m pral fè la Jezi, kijan pou m pale avè l la? Mademwazèl, monte non. Sa vle di pou yo ka di w difisil, pa vre? Silvouplè, kite m al lakay mwen. Si w kidnape m, paran m p ap ka ba w anyen. Kwa? Ou pran m pou yon kidnapè? Tu m'as bien regardé? Au contraire, sous les couches de ses raffinements se trouve un homme mal poli. Kisa ki t ap sot sou ou si w t annik soti nan machin nan pou pale avèk mwen? Antouka, pa chez moi, si m t ap kidnape w, ou t ap wè m abòde w konsa? Ou wè m sanble yon moun tip sa? Justement, les apparences sont trompeuses, monsieur. Quoi? Sortir pour te parler? Pour qui tu me prends? Hein? Je suis le fils du monsieur Grand Kerdon. Regarde-toi et ensuite regarde-moi. Beaucoup de filles rêvent de s'asseoir dans ma voiture. Mwen menm, rèv mwen se achte izin ki fè machin ou an. Wi, paske ou menm, ou vle mete dignite m an kesyon. Di m kilè n ap sispann avèk bagay sa yo. Se pou sa, pifò pami nou fè fi tounen byen materyèl yo, paske se ak lajan nou vle konkeri nou. Hum! Lè w ap koze ak yon fi, premye bagay ou ta sipoze ba li, se respè, diyite anvè li menm, valorize edikasyon paran w ba ou. Avan tout bagay, avan pil bout vanite ki w ap afiche yo la. Sa vle di demwazèl, ou mete lajan m di m gen yo an kesyon, ou pa kwè m? Bon, sa m fè pou ou limena? Ou jwenn chans ou, w ap kite twòp elèv kay mè fò w di l. Bon, m pa ka di w anyen. Ou menm, m sot ba w opòtinite pou yon gentleman nan vi w. Men se kounye a m ap gade fòm figi w, m wè siyal jènjan make pa de rezo. Dezole. Franchman, gason kounya yo se fenomèn. Yo pa konn ryen de romantik, franchman. Mwen menm, m santi m konble avèk ti boubout mwen an, ki rele Steven. Franchman, pa gen de tankou l. Pa gen de tankou l. M pa kwè sa. E mwen santi m vrèman konble avèk moman ke nou te pase maten an. Kòman w twouve la bebe? La vrèman bèl bebe. E sa k fè m pi byen an, mwen pa desi boo. Oh, kòman w pa desi a boo? Sa k fè w di sa? Lè m t ap vin la, mwen te vrèman pè. M te panse flè isit yo te pi bèl pase w. Men kounye a mwen wè ke tout lòt bote yo cheri vini apre w. Bebe. Men baby, vizaj la gen yon kouran wot tansyon ladan l. Steven, m pa ta kwè kounye a se joure w ap joure m la non. Non baby, li ka gen kouran wot tansyon an vre. Paske a chak fwa w mete riga w sou mwen, ou fè kè m sote. Steven, ban m tèt mwen tande. I love you baby. I love you cœur, I love you amor. Mèsi pou matine a boo. Mesye oo, kote pa gen moun la? Sa se bon lè wi pou m ta jwenn yon bon ti vyann kabrit pou m kòche. Pou jan mezon sa vid la. Oh Bondye, m pa ta kwè s on kòbo ou gentan voye nan mezon an pou mwen la. Moun sa rantre non. Bonswa bogòs. Pa fè m wont non. M jis vin di w eskiz pou sa k te pase yo. E m konnen nan moman sa, mennaj ou pa gen san pou mwen. M pa di pou padone m, men tanpri, jis tande eskiz mwen. Sa ap fè m plezi. Pa enkyete w, mwen konprann tout bagay, sa pa t anyen. Kijan w ye menm? Mwen, m twouve se vrèman enposib pou m ta fè yon bèl demwazèl tankou w wont. Kòmandan, kòmandan, avan w ale, silteplè. Ebyen, sa k pase w menm? Mwen pa fin konprann jan jijman an pase avanyè avèk Stella la. Kisa w pa konprann la menm? M pa konprann, mwen menm m dakò ke mwen fè yon krim tou, men jij la li menm, sa vle di Stella li menm li pa gen sanksyon? Jij la pa menm di Stella menm pou l remèt mwen menm mwatye nan kòb li te pran. Se vòlè l te vòlè l. Se an flagran deli l te pran l. Jistis ki aplike pou mwen an li pa ka aplike pou li tou. Jijman fini oke. Epi wè, si w fè m pèdi tan m, si w fè m pèdi tan m an konsa ankò, ou rele m ou pa gen anyen serye w ap di m, m ap fè w pase 2 jou m fè w soto nan manje a. Ey bon, sa misye te panse la? Stella gentan byen jere jij la, li fèmen bouch jij la avèk yon bon ti bagay, epi misye li menm ap pale de dosye lajan. Misye ap blabla pou jistis li a. E vre? Bon Stella jere. Yes! Se Stella mwen rele, m pa ka pè chay. Franchman, m pa kwè ke w ap ka pote chay ke m pral ba w pote a la. Humm, e pa ti kras. M ta swete e pa ta pwa yon plim poul. Ou wè, si m te ou, m t ap pran moso, epi demen m t ap retounen vin pran lòt moso a. Ah, ou pa bezwen enkyè pou mwen. Sanble ou mèt fè m kado tout jodi a.